leve nan kabann avèk telefòn, se sèlfi, sèlfi. Se pa anyen, m pa gen dòmi. Oh, ou pa t dòmi? Mesye, cheri, ou pa t dòmi? M leve bonè. Ah, ok, ok, ok. M tou abiye, m benyen deja. Ok. Oh. Oh. Cheri, m fatige. Si m pa kouri m al pipi, m ap mouri. Pa gen pwoblèm. Bon, kyèt, ban m rele Kalolo. Fò m rele pou m bay Kalolo nouvèl sa. Alo? Cheri, kòman w ye? Alo? Baby, m pa renmen lè m ap rele w konsa ou pa janm ka, ou dekwoche apèl la ou pa vle pale non, m pa renmen sa non. Ebyen, kòm mwen rele w, ou dekwoche ou pa pale ou pa reponn ou pa di anyen, ebyen mwen se tande se sa m te bezwen di w kòm ou pa vle reponn mwen. Lè ke w sou sa w a pale avè m. Ou pa t la ye cheri. Oh Cheri sa w genyen? Cheri Cheri sa w genyen? Sa w genyen? Oh talè a la m mouri m met ou chita la ou anfòm men ou gentan sa w genyen sa w santi baby? Sa w santi? Non. Sa w genyen ou anfòm? Tèt mwen fè m mal, tèt mwen fè m mal. M byen. Ou byen? Si. Ou anfòm? Enben ok. Enben fon ti repoze w non, fon ti kouche cheri, fon ti kouche. Non non, m byen pa okipe w m byen. Fon ti kouche cheri, fon ti kouche. M byen! Ale. Kite m reponn. Wap pale telefòn mwen men, sak pase? Bon Kalolo, depi lòt jou wap banm dan di baz. Men sa map salye w monchè, pa nou pa ka kite amitye nou konsa monchè, sa ka fèt. Banm fò klè men. Lontan menm m te fè w konfyans vre wi. Ah monchè, kounya wap pale pou sa w di a la, wap vle di konfyans la, ou met. Ou pa serye baz. Ah monchè pa di m sa tande. Lè w di pa ba w konfyans sa vle di ou kwè ou panse bagay ki te pase avè madanm ou an bagay serye l te ye baz. Yow, se ou pa wè e kòb li te ban mwen pou li te ka fè w jalou pou ka tounen nan kay la monchè pou sa e pa pou anyen ankò non baz. Men sak pase ou toujou gon Yow, se pou kòb la map ba w kòb la pou remèt. Afè madanm ou ap pale de konfyans monchè. Ou konnen M konnen gen seri de bagay menm si zanmi nou pa fè l vre men tande e paske madanm ou renmen w vre ki fè l ofri m kòb pou ka kòmsi pou m ap koze avè l pou ka tounen monchè. Gen bagay baz menm si w fou menm si w sou menm si w nan faz final ou pa fè menn gen bagay ou pa fè menn ou pa fè yon nèg lè w byen avè l menn w ap di madanm ou menn e sa k mèt la m antre kounya la menn e pa de peze w pa peze madanm mwen bon jwèt konsa nan bay kòb. Men, si e pou kòb la menn. Zanmi, si e pou kòb la zanmi, kenbe kòb oh. Men, li te ban m 100 000 pèso menn. Zaz, e mwen k kalolo a, e baz. A monchè, ou konnen m pa gen pwoblèm kòb monchè. Ou mèt kenbe l monchè. Non monchè, kenbe kòb ou monchè pou al jere kèk bagay ou vle monchè. E mwen k kalolo a baz. Pa gen bagay sa w fè la. Men sa w fè la pa fè l ankò. Baz, e zanmi m ou ye, yo. Non monchè. Kilè w ap envite m pral bon ti byè lakay w avè w la? Monchè, m ap reflechi sou sa men, monchè, m pa kwè mwen mare fòs mwen. Pou m ap envite w menm lakay mwen ankò baz. Talè w tande la men nou pran madanm mwen la se sou wout la la. E m tande gen plizyè moun k ap pale bagay la deyò a. Baz, m ap mande w eskiz devan madanm ou an al lakay ou monchè. Baz mwen m p ap ka mennen w lakay mwen. Nou gen anpil tan m pa al lakay ou, ann al lakay ou. M p ap ka mennen w lakay mwen. Ok frè m. Bonswa. Bonswa cheri. Ou konnen m rayi lè w fè m sa. Cheri kisa cheri? M rele w sou telefòn ou pa janm, ou dekwoche telefòn nan m ap tande, m tande vwa ap pale ou pa janm reponn mwen. Oh cheri ban m di w. Cheri kisa? Non telefòn nan. Kòm mwen te rele w deja Talè, talè. Pou m di w mwen ansent, ou pa reponn, mwen di w l yon dezyèm fwa tande, m ansent. Ou ansent? Telefòn nan, telefòn nan, m te kite telefòn nan ap chaje. Gade lè telefòn nan t ap chaje a non l rele a. Baz kote w pral la? E gade, ban m di w yon bagay baz. Ou wè sa k sot di la? Se antre nou de a l di la. Non monchè, mwen m pa konn m pa konn afè w monchè. Zanmi. M ap rive kote moun nan k ap tann mwen. Ya, wè, premye sa w te fè a m te still ba l vag. Se pa vre? M te ba l vag. Ou wè sa, si m tande l nan bouch madanm mwen, fwa sa patnè mennen bal m ap pete sou ou. Konsa menm? M di w sa wi. Ah monchè, moun. Sa e bal m ap pete sou ou. Ah monchè, ou mèt poze w. Ok, sa e sa. Ou annik fin tande yon bagay, ou annik fin tande yon bagay la, mwen sou kouri. Ou sou kouri, m pa konn sou kote w prale. Wè, pase m ta pase m sa. M ba w nouvèl la baz mwen. W ap mache, w ap mache, w ap tcheke madanm mwen. M ap siveye w tande baz. Sa vle di la m pa vle pale avè w twòp. Kalolo! Cheri. Ou pa banm okenn afeksyon nan kay sa. Ou pa ret sou mwen menm. Ou ka esplike m kisa k ap pase w? Sa k ap pase? M bezwen konnen. M bezwen konnen. Cheri, pa gen anyen k ap pase cheri. Ok, pa gen anyen k ap pase. Ou kwè pa gen anyen k ap pase w? Pa gen anyen k ap pase. Men kijan w ye cheri? Talè a la m pa konprann ou non anndan an m wè w t rete ou sou kabann nan. Sa k pase? Esplike m, m ap ba w yon opòtinite pou w esplike m sa k ap pase a, paske m pa ka konprann. Baby, sa k ap pase a se. Se ou pou esplike m li. M te di w tèt mwen t ap fè m mal. Men kounye a m santi m avè w nou gon pale pou nou fè. Ebyen, repoze w paske m vrèman pa konprann ou non. Ou gon bagay ou pa di m? Sa gen, sa k pase w vin agresif konsa? Sa k pase w? Sa k pase w? Ou pa ban m okenn atansyon, ou pa fè m ka, ou pa pale avè m. Leve, dòmi, al travay. Rete travay ta. Lè mwa rive tout bagay peye, tout sa bagay, tout bagay peye. M travay tou. M travay tou. Sa pa gen, sa pa gen anyen pou l wè nan sa n ap pale a. Sa k pase? Ou pale twòp. M pa konprann ou non. Sa k pase w? Ou pa gen, ou pa gen anyen pou di m? Non m pa gen sa m pral. Tande, cheri, bon, èske w plen fò? M pa gen anyen, m pa gen. Ou gen lafyèv wi. M pa gen anyen. Bon, cheri, gade, gade. Non, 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 non. W ap koute m paske m. Ou vle eklate tèt mwen hein? Gade a tout pwoblèm mwen gen la m pa ka tande. M pa ka pale avè w nan kay sa. Sa w vle di? A tout pwoblèm mwen gen la m pa ka sipòte sa w ap di yo pa. Ou gen pwoblèm? Wi m gen Nou pa gen pwoblèm isi a. Non m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou genyen? M gen pwoblèm mwen. Ah! Ou gen pwoblèm vre wi. M ap wè, m pa nan diskite a jenn gason. Sa te pase deja, nou te pale, nou te ranje, mwen p ap janm chanje. Non, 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 m pa nan, wè, m pa nan bagay avè w. Mete w deyò nan kay mwen an. Wi, mete w deyò. Soti. Soti. M pa di w soti? Non, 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 m pa nan pale anpil avè w. Ou pa t vle koute m, mete w deyò. Ou gon lòt nèg? Mwen m ap poze w kesyon, ou gon lòt fanm? Si m gon lòt fanm? Wi. M pa nan pale avè w, mete w deyò. W ap vin, w ap voye moun pran bagay. Non, m pa nan valiz mwen. Ou vle mete m deyò nan kay ou a? Mete w deyò. Pou, sa fè dezyèm fwa ou mete m deyò. Non, non, jodi a p ap gen valiz. Jodi a p ap, jodi a p ap gen anyen. M ap vann yo, m okipe pitit ou a. Gade, bon, wè, wè, Mete w deyò, mete w deyò. Kounye a madanm li ansent, l ap pase m nan kaka. Ou wè lè w fidèl? Tonnè boule m pito m ta di. Tonnè boule m pito m ta di. M konnen se ou. M konnen w sanwont ou ye, m konnen w p ap pa tounen. Men, non, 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 kounye a m a di tout bon. Kot telefòn mwen, m pral rele l kounye a la. Medam, a kilè n ap vini pou nou prepare randevou fèt la? M pral sòti la, m bezwen pou nou vin rapid, tande. Lè nou tande vòys la, silvouplè, reponn. Kòman w ye cheri? Chita, chita, chita. Dat m t ap tann ou wi. Kounye a m sot voye vòys ba ou. Oh, men prezante w fanmi m sa yo m vin ansanm avè yo la. Kounye a m sot voye mesaj ba nou. Chita, chita. Kounye a la, kounye a. Dja, m bezwen, non, non, m ka rezoud fèt la, paske kounye a m bezwen pran plezi, m bezwen vibe, m bezwen viv. Ban m di nou, mwen m gentan ap panse preparasyon, sa, sa rete nan men m. M bezwen konnen kisa nou chak, kisa n ap mete, kisa n ap apòte. E demwazèl sa li konn fè gato? Non mwen m pa gen pwoblèm, gato a sou kont mwen. Ebyen li ka fè koktel la pou fèt la. Konnen koktel la pa ka manke pou fèt la. Sa vle di anpil moun y ap vini pou sa, y ap vini pou bwè. Ou envite mennaj ou? M bezwen anpil, anpil gason nan fèt sa wi. Non, fèt sa, se yon fèt nou pa bezwen vini avèk mennaj nou pou nou ka byen pase. Non, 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 non! Mwen menm, m di n chak moun dwe vin a mennaj nou pou chak moun byen pase. W ap vin a mennaj mwen, m pa ka viv san li. E ou, ou p ap vin nan mennaj ou? Non, m p ap vin nan mennaj mwen. M ap vin avèk yon lòt moun pou m ka byen pase fèt la, cheri. Mwen menm pa mwen deja la. San mwen. Depi lè m rekonèt ou, ou pa janm pale m de mennaj sa. Di m, kòman w ap viv a? Non, sa se yon mennaj apa li ye. Se yon mennaj apa li ye. Sa se yon mennaj serye pito lòt la se m al nan fèt pou m ka byen pase cheri. Kisa? Jan w tande a. Kisa? Epi mwen menm m ap pran pòz fidèl? Ki fidèl sa? Nan lavi sa pa gen fidèl non gason yo, yo pa fidèl ankò a madanm yo non oh oh gason yo kounya sa fè pa yo yap regle wi. Sa w di a fè m mal wi. Gason yo pa fidèl a madanm yo vre ankò non. Se verite li ye. Li pa fasil vre non, difisil. Men foto jan m vle ranje anndan an, nou wè? Waw sa li vrèman bèl. Koulè m renmen koulè sa yon koulè amoureux kòm chak moun ap vin avèk pale karo blan e wouj. Tout chak moun ap vin avèk parèy yo menm ke se pa vrèman mari yo. Ah sa pa enpòtan pitit pa gen fidelite ankò nan lavi sa non tout moun se regle afè pa w. Oh. Gason gate nou nèt tande. Medam kouman nou fè cool konsa? Fòm melanje avè nou plis. Fò nou banm yon ti kal nan nou men gade Kisa? Pa pwoblèm cheri. Ebyen ebyen nap m gon lòt bagay mwen regle la. Map panse sou sa w di m nan. Map panse l map panse l men m pa fin konsa nèt non men nap pale pita medam pa mete nou deyò men. Pa gen pwoblèm paske nou menm tou nou gen pou n al prepare moun nan fòk m envite l fòk n al prepare fèt la pa gen pwoblèm. Ebyen rete de bagay voye foto gato yo sou whatsapp pou mwen map di w sa m pi renmen an pou nou. Ebyen ok cheri bye bye na wè tande nap wè nan semèn nan. Bye cheri. Medam fèmen pòt la pou mwen. Demwazèl, demwazèl, demwazèl. Bonswa. Bonswa. Kle sa e pa pou ou li ye? Oh wi, e pou mwen li ye wi. Oh, m wè li te tonbe lòt fwa, e sa k fè m te rele w. Men an pasan, m te vle tou felisite w. Oh, mèsi anpil. M te vrèman vle felisite w paske m wè w vrèman an plèn fòm. So, ki posiblite gen pou m ta fè yon ti rankont avè w paske m vrèman anvi yon ti pale avè w. E sa k pase mwen pa renmen bay moun nimewo telefòn mwen. Men kòm ou rann mwen yon bon sèvis, paske si se pa t ou menm, mwen t ap kapab antre lakay mwen. Men ou ban m kle a, m ap aksepte ba w nimewo telefòn mwen. Ok, se avèk plezi. Sa vrèman fè m plezi. Pèmèt ban mwen. E 89 47 69 87. Non an se? Non an se Elda. L. Ok, men m ap rele w epi. Ebyen ok, m ap rele epi n ap pale. Men ki lòt posiblite ki gen pou n ka rele la? Tèlman bèl sèvis gen yon fèt k ap fèt nan jou yo la. Kay yon zanmi m t ap eseye envite w paske kòm mwen pa gen mwen pa gen moun ki pou akonpanye m, m pa konn si w ap disponib pou ale. Non, sa bon plezi. So m vrèman disponib e m vrèman ta renmen akonpanye w. Ebyen pa gen pwoblèm. Lè w rele m m ap ba w direksyon epi tou jou n ap rankontre a m ap di w a kilè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. So mèsi. Sa vrèman fè plezi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mwen byen kontan dèske w ka ale tou sa di mwen pa prale sèl. Paske tout zanmi m yo, yo prale akonpanye ak mwen. Ah ok, non an se Kalolo. Ya, non pa m se Elda. Anchante, m vrèman kontan rekonèt ou. So, m vrèman felisite w pou stil la, li vrèman bèl, ok? Mèsi. Yon lòt fwa ankò. Yon lòt fwa ankò. Tchao. Ok, tchao, tchao. Bonswa ma chérie. Ça va? Cocotte, kijan w ye? Kòman nou ye? Nou byen, wi, la bèl chéri. Oh, mèsi, nou bèl chéri. Oh, bèl chéri. Oh, medam, nou fè m sezi. Kot mennaj nou? Li pa gen tan. Pa gen tan. Men a tout sa, manke manke moun toujou, men ki anpil anpil ti mesye, asike nou mèt poze nou la. M pral gen yon ti bagay pou nou bwè. Dakò, dakò. Oh, mèsi, mèsi. Ebyen, n ap tann lòt moun yo. De tout fason, nou oblije tann yo. Ebyen. M pa pa konn kote w pral la. Cheri, se nan yon ti fèt yo envite m kay zanmi m nan la, sa mwen te envite w la, se la nou prale kounya la. Cheri, m pa bezwen. Men poukisa w mare konsa w pa vle al nan fèt la, si se nan ti fèt yo envite m? M pa vle, m pa ta vle nan fèt la. Kisa, ou rete kot zanmi m yo? Ou vin nan kay sa deja? Kiyès ki la? Relax ou bebe, relax ou. Mwen ouvè, mwen fè, genlè lòt moun yo. Bonsoir, bonsoir. Kòman nou ye medam? Nou byen. Kòman w ye cheri? Nou mèt antre, avanse, nou mèt chita. Bonsoir, bonsoir tout medam. Kòman nou ye? Èske kay pa bon? Oh! Sa nou genyen m wè nou 4 konsa. Ah ou konnen nou pa gen anyen. E chita non envite m nan. Fòk ta vanse lòt bò pou l ta chita bò kote m nan. E ou kòkòt vin chita la. Non m ap chita la pa okipe w. Ah ok. M bon la. E lòt moun yo, yo poko rive oswa e sèlman kot granmoun nan ki tap vin nan fèt la? Moun yo dèyè mari yo. Lòt madanm envite yo, yo dèyè mari yo paske yo renmen mache a mari yo, ou konprann? Ah ok. Se sa k pase. E mennaj la, kilè lap vini menm? Bon, kòm mennaj mwen se pou mwen sèl li ye. Sèl randevou avè m li genyen, lap vini pita. Ou konprann? Mezanmi, pale twòp de mennaj la mwen mwen. E nan fèt m vini, m pa vin nan Non, n ap byen pase. Non, m pa vin nan vè bò isi a. Ou konn sa m te nan fèt m vini. Nou tris m wè nou tris m bay mizik talè la pou tout moun danse. Ou konn sa m di w la, Nati, chita e zanmi m ye m wè chita. Ou konn sa m di w la. Èske m pa gen moun k ap vin ankò? Lòt moun yo dèyè parèy yo, e dèyè. Ok, pa gen pwoblèm non eben ann bwè sante. Sante pou tout moun. Menm bwè m pa Mwen mwen vin nan fèt mwen nou pa ofri m anyen, sa di m pa nan sante. Ah eskize m ti cheri eskize m, m pral ba w yon bagay kounya pou w bwè. Mèsi. Eh Nati, pran sa k rive la m pap ka rete. Eline, mèsi pou envitasyon an. Mèsi lakay ou gen talen. Wi, sa k gen la menm? Mwen frè m ap kontan rekonèt ou wi. Solid menm, m pap ka rete menm. Kalolo m ap vini, m ap vini. M ap vini. Ah ok baz. Ebyen pa gen pwoblèm non men n ap pale. Ok. Bye bye. Oh, fò ti ranje kanape a pou mwen silvouplè. Ok. Ebyen, mèsi paske nou tout vini. Rès moun yo genlè. Nou pa t ka pa la. M panse w t ap vin a mennaj ou. Ah misye gen lòt bagay l vle fè. Ou konn gason. Gato ap vini pita. Cheri, ou pa janm pale. Ti dam nan pote l pou mwen. Mèsi anpil paske m wè foto a vrèman bèl. Ah wi, m prè tout sa m pou m fè. Kòkòt la ou pa janm pale cheri, m wè w rete w ap swe, w ap transpire konsa, sa w genyen? Non, pa gen anyen non. Ou pa santi w alèz? Non, m ok wi, m vrèman ok wi. Non, w te dwe tou alèz paske demwazel sa e bon zanmi m ye, yo tout se zanmi m. Non, pa gen pwoblèm, non m ok. Fè relax ou. Non, m ok, pa gen pwoblèm. Segond. Sa konn ap fè, m ap byen pase. M konnen w pa t ka pa vini. M konnen. Byen. Byen gade. Anfòm? Bonswa. Ou vin nan fèt? Yo envite m nan fèt, m vin nan fèt. Non, ou rekonèt li? Misye zanmi m li ye. Allez-y. Ap byen pase la wi Kalolo. Hey, wap byen pase wi. Ou menm kap byen pase monchè. Bon, ou vin a moun akonpanye tout bagay, ou byen pase monchè. Hey. Oh oh. Bonsoir. A bon, apa m di bonswa nou pa reponn. Bonsoir. Ebyen m pa vin gate fèt moun la non. Mezanmi gade jan l fè cho. Bon e di. Bon apa w wè m fè kòmsi w pa ka rele m. Imajine m sezi. Oh pou sa sezi a, sa ka fèt menm mezanmi. Fon ti chita la non. Non m pap chita, w pa bezwen enkyete w m pa vin gate fèt non m pap chita. Chita monchè chita chita. Non m pap chita, m ap fè ti kanpe m pap chita. Poukisa w ap chita konsa? M pa vin, m pa vin fè anpil tan non. Jis yon nouvèl m pote ba ou kòm mwen aprann ke se ou ki madanm Kalolo, pa vre? Kalolo, m byen ke ou te aprann ke m te ansent, m te rele w sou telefòn, ou pa t, ou te dekwoche ou pa reponn, pa vre? Ebyen, m pa vin ni pou m fè diskisyon, ni m pa vin gate fèt. M fè pitit lan, oke? Ni m pa vin entewonp ou pou okipe pitit pou mwen. Cheri, cheri, kanpe la. Kalolo pa mari m ankò. Ah, l pa mari w ankò? M mete l deyò. Ah bon? Si w vle vin mande l pou l okipe pitit ou, sa yon lòt koze. Non cheri, m pa bezwen Kalolo okipe pitit mwen. Ebyen, m pa konprann, m pa te fito nan fèt la, m pa konprann anyen, ou vini ak tout byè w. Mwen te vini nan fèt la jis pou m te ka fè mesaj lan pase. Non! Jis fè Kalolo aprann ke. Pa okipe w. Li gen yon pitit. Pa bezwen, pa bezwen enkyete w non, Eddy, paske nou prale pa rete. Kalolo, m byen kwè ke w ap tande sa m ap di an. M te rele w sou telefòn, ou dekwoche, w pa reponn. Pitit ou an la, si w vle w a okipe l, m pa egzije w pou okipe l, paske gras a Dye m gen yon bon mari, l ap okipe pitit la pou ou. Si w vle w a okipe pitit ou. Se yon mesaj m ap pase pou tout jèn fi ki la. Lè nou gen mari nou, nou nan diskisyon avè l, pa kouri voye l ale konsa, paske pi devan nou bann kiyès k ap ranmase l. M ale, m pa rete non. Ah misye cho ap sov, sa w gen la? Zanmi. Zanmi. Ou cho? Men do ale madanm. Zanmi Kalolo, ou te gen madanm nan pale nan telefòn nan ou pat janm di mwen madanm. M pa madanm Kalolo cheri, dakò? M pa madanm Kalolo. M ap tou pwofite, kòm se, kòm jodi a se bon nouvèl n ap tande jodi a, m pral esplike w tout bagay. Kalolo se te mari m. M mete l deyò, dèske l ap fè vakabon. Se a ti dam sa, li t ansent ti dam sa. Mwen menm kounye a m vle prezante nou mennaj mwen, on moun m toujou ap meprize, men moun sa toujou la pou mwen, li pa janm abandone m. M te fin pa renmen l paske m t ap pase on move sitiyasyon, m panse m te renmen Kalolo toujou. Ou pa wè m asepte l antre, men m geri cheri. Kounye a m fidèl men on lòt moun. Kounye a m renmen moun ki renmen m. Ok? Nan lavi sa w t renmen nèg ki renmen w kite mari m la kòman m ale men. Ou te nan pèlen ou menm. Ou te nan pèlen. Ou t ap ban m konsèy pou m pa fidèl sesi sela, epi epi ou gen nèg la. Imajine w! M ap toujou kenbe tèt mwen. M pa konn anyen m di nou kòm m ban nou tout laverite. Eskize m dèske fèt la mal pase konsa men. Konsa lavi a ye, on vakabon ki abandone fanmi l, pitit li, ou pa gen anyen pou di la, silans ou menm. Jan m wè bagay la la, genlè kay sa genlè ou limen dife anlè a. Anndan w dife a ye. Eskize, eskize, cheri, verite a se ke mwen pa yon vakabon. Tout moun ka toujou minimize gason, di gason vakabon, se mwen menm mwen vakabon, mwen pa vakabon. Se ke m te gen yon ti pwoblèm familyal e li. Li chwazi mete m deyò pou misye. Misye ki te pou bon zanmi m. Pou misye menm. Misye chwazi mete m deyò. Premye sa w fè Kalolo, m ap di w m ap toujou devan ti dam nan. Ou poko ale non. Ou chonje premye fwa ou t ale ou al travay. Ou al travay lòt peyi ou kite l pou kont li la e mwen k ap ba l sekirite. Mwen te janm bobo? Li pa janm sou mwen. M la, ou mèt mande, ou mèt mande sèl la pou ou mèt rele sou telefòn, li pa janm, li pa janm vle m. Men jiska yon jou yon moman l ap vle m paske ou pa ba l, ou pa ba l valè l. Jiska prezan se mwen. Pa pale avè l. Cheri. Kalolo, si l chwazi m, se paske li wè sa m vo. M swete sa w vo. Li gade sèvis mwen, mwen pa fin wè pou tout bagay sa gade kòman m ap swe. M pa ka rete mezanmi. Bon. M pa ka rete. Système 2. Mon chéri, sa mwen a se vre? Wi. Yes, nan tout lang, wi. Wi. Devan tout zanmi w yo tou wi. Wi, tout bagay chanje kounye a. Kounye a, kounye a mwen menm, wè, m pa t janm pre w kounye a. Kounye a m ka chita bò kote w. M ap poze w kesyon. E vre sa w di a ou renmen m vre? Wi, tout bon. Se vre? M bouke sou Bon, ti akòl. Non, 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 talè. Talè, sipriz. Al tann mwen nan chanm lan, m ap vini. Al tann mwen nan chanm lan. M ap vini.